pa ka korije. Efektivman, anpil paran, pafwa yo pa gen tan pou timoun yo, se pa fòt yo, se nan travay yo oubyen nan komès ke y ap debat ke yo kapab okipe timoun nan. Konn gen yon moun nan zòn nan k ap voye je sou yo. Deriv timoun nan ap mennen, yo pa konnen l vre. Men anpil fwa, ou ki responsab, ki fè pati grann fanmi ansanm avèk yo, lefètke ou tande doleyans lan, ou ka apwoche bò kote yo, yo pran sa mal, yo pran sa mal. E sa rann tou anpil fwa tou, menm lè w konn bagay la dejenere ou pa ka di anyen. Ou bouch pe menm lè tout moun, ou bouch pe, e paran yo tou yo konn rive pèdi timoun yo oubyen timoun yo vrèman vre nan pwojè ke yo te gen pou timoun yo, e timoun sa tou ki te yon pwojè pou sosyete a tou, ki se legliz grann fanmi an tou. Dèfwa avèk anpil lonje dwèt, anpil kritik ke nou pa ka konsidere l vrèman. Sa li trè enpòtan pou ke paran yo pran sa a kè. Ki mele m gon timoun ke m pa fè tout jounen avèk li m ap travay, yon moun di m a tèl, m gen dwa pa pran sa yo di m nan a 100% verite, men kanmenm gen kèk pis, gen kèk pwen m ka kite pou mwen menm m voye je plis oubyen pou m gade, men se pa moun nan pou wè pou fè parèt mal. E sa fè anpil fwa yo pa konnen reyalite timoun yo, yo menm y ap viv. E dezyèm lòt pwen ke m ap fè, legliz ki gen obligasyon pou yo resevwa fòmasyon moral sa a, ki se moral kristosantrik e ki lye tou avèk lafwa nou an Jezi Kris e ki se santiman Jezi Kris la. E si fòmasyon sa li pa transmèt tou lakay nou vè timoun nou, l ap trè trè difisil pou timoun nou li menm li devni valè moral pou sosyete avèk sosyete modèn sa. Li trè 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 enpòtan paske paran yo oubyen fanmi an, santiman Kris la yo dwe genyen l dabò pou ke yo kapab ansenye timoun yo laverite. Paske sa k fè m di sa, anpil fwa m t ap li yon dokiman, men le pli souvan se legliz katolik ki ekri anpil gwo liv ki pale sou sosyete e lafami. M t ap li yon dokiman, yo moutre ke nan youn nan dokiman yo, valè moral teyokrasi a oubyen valè moral relijye a, le pli souvan li pa fè yon enpak pozitif sou fanmi an. Se poutèt sa yo konsidere ke fanmi an, pou ke dabò yo pataje oubyen yo genyen santiman ki nan Jezi Kris la pou yo kapab leve pitit yo. Paske san santiman sa, depi de tout lòt santiman ki lye avèk filozofi, timoun nan ka pa vrèman moun ke nou swete. Li ka toujou yon gwo moun, li ka prezidan, li ka minis, konesans li ka rich, men kan il saji de yon moun ki moral, paske nou konnen se sosyete a ki defini kisa ki moral aktyèlman, li trè difisil. Sa vle di ke se nou menm paran dabò. Mèsi. Mwen menm se, pandan w te pale de dam ki te sove pitit li a, ki te antre nan dife a, epi m te gen yon temwayaj yon dam konsa tou ki te antre pran yon pitit li nan yon dife. Men l sòti a timoun nan, tout figi l boule, men timoun nan pa gen anyen. E petèt ki menm, prèske menm apwòch a pa w la. Dam sa a, li te kenbe ti pitit sa a, e tout moun te konnen figi l boule poutèt ti pitit la. Ti pitit sa a t ap gradye, m kwè nan yon bagay enfimyè. Etandone timoun sa a te wè manman l pa t gen figi, se tande manman an te tande l ap gradye. yon kote, nan kote l te nan bagay enfimyè a, li te pran yon lòt manman sou kote a. Se yon vwazin ki rele ki di dam nan, a pitit ou ap gradye? Li di non, pitit mwen poko ap gradye. Li di o o, se vwazin nan l pran kòm manman ni, epi podyab menm kote a, manman an di met rad sou li. L ale nan gradyasyon an, lè l rive li jwenn tout bagay gentan oke, epi pitit la ap gradye. Epi lè l rive, pandan manman an, yo pral prezante fo manman an kòm manman l, epi l parèt voup. Lè sa a, pitit la pa t gentan fè yon preparasyon pou li, epi lè sa a, li parèt tou chifonnen. Gradyasyon sa a te kraze paske manman an eksplike men sa k fè figi l brile. Se parapò de pitit sa l t ap sove nan bebe ki rann figi l brile. Sa w tande a, tout lòt moun ki t ap gradye yo tout tonbe kriye. Epi dam sa a tou tonbe kriye, pitit la vin makònen manman l pou l moutre manman l se pa fòt li lè sa a, bon se yon gwo bagay. Alò, lè w pale de manman, toujou gen manman. Dèfwa toujou gen manman, pafwa gen papa. Toujou gen manman. Wè m se yon papa, m oblije di l, gen manman tout tan, men pafwa gon papa. E gon lòt remak ankò m te fè. Wi, m ap bay wi, se yon lòt remak mwen fè. Mwen sonje nou te gon koral isi a ki te dirije pa Maestro David. Lè sa a, mwen menm, m te prefè disiplin nan koral la. Epi, te genyen Jelèn, pitit Jera. Tande, lè n ap pale de, n ap pale de paran, pou m fè nou konnen paran, Jera te dyak a sèt epòk nan legliz la. Li vin nan koral la avèk yon bann ke chwal, yo te rele ke chwal lontan, kounye a m pa konn paske yo rele yon lòt bagay kounye a la. Kòman? Grèf, modènize, bon m pa konn modènize paske mwen m toujou ret ansyen. Mwen di li p ap chante, li p ap ka repete avèk bagay nan tèt li a. Li goumen, li goumen, li goumen, lè papa l konnen l ap goumen avè nou la pou l repete, pou l vin nan repetisyon an, papa a sot anba a baton l, li di, yo di w p ap ka repete ak bout bagay nan tèt ou a, ou p ap kapab. Papa a sot anba, l pran baton l, m ap pale avè l, m ap pale de legliz lontan, men legliz te paran lontan, legliz kounye a la, timoun yo kounye a la, Paran pa konn li. N ap pale de lekòl pou yo met paran, pou yo met timoun nan, se timoun nan k chwazi lekòl, lekòl ki fè pwogram souvan. Se lekòl sa yo chwazi pou paran yo mete yo. Alò finalman nan tèm sa, pawòl paran an menm, mwen menm m santi bagay sa se yon tèt chaje. Timoun nan nan chanm li l ap gade gwo fim pòno, bagay li, paran an pa ka antre. Li pran zanmi l antre, paran pa ka antre paske paran di bon, mwen menm m pa t al lekòl e se pitit la te klere. Api de twa jou, timoun nan parèt avèk yon kokenn bout vant ba li, api kwè li di papa a konsa, ann dòmi atè non, ann bay timoun nan kabann nan pou l pa pran van nan tèt li. Epi papa di non m p ap dakò non, paske m achte kabann mwen. De twa jou manman an pran kabann li l met atè. Papa a tou al jwenn li atè a, epi sa w tande a tou, men mizerab la, men kòman legliz ye jodi a. Gen moun ki sèlman pale de pitit moun, men pitit pa yo, yo pa ka pale de li. E sa k fè bon, se sa mwen bay Bondye, lè w renmen biznis, li ba w ti biznis pa w. Gen moun konnen t ap pale nan bagay moun, pede met boul pou met boul pou moun. Jodi a, pitit yo, se gwo, gwo bagay yo menm lesbyèn, manman pa ka di anyen. Alò, pwoblèm ki gen la jodi a la nan afè legliz, m ta renmen nou fè bagay la petèt chak mwa nou fè yon semèn ladann, petèt omwen paske chak ane a, li bay pwoblèm. Antouka, mèsi. Mèsi pou fòmasyon sa, se yon entèvansyon map fè konsènan timoun yo lè yo lage tankou mwen menm ki ap ansenye m gen timoun 8 an, 9 an, katriyèm ane men kisa map di pou paran yo pa fè timoun yo sekrè sa vle di timoun nan li menm gen de bagay m konn ap jwenn timoun yo ap vin dim manman yo pa konnen ou konprann. E sitou tou nan fason y ap dòmi, ou ka panse timoun nan ap dòmi, gen de bagay k ap regle, timoun nan gade tout bagay sa yo. Si gen de bagay timoun nan ap konfye m konn sezi, li konn di madmwazèl mwen p ap dòmi, mwen wè tout sa, tout sa k ap pase. E answit tou, mwen wè kounye a timoun yo yo fòme bonè, m ap gade timoun nan katriyèm ane, yo gentan fòme. Sa vle di paran yo, pa bay timoun yo manti, ba yo, di yo sa k verite a. Paske dèfwa yo konn vin keksyone m, timoun katriyèm ane, kòman, kòman moun nan fè ansent, kòman? Gen de kesyon ou menm ou vin santi ou pa ta ka di timoun nan, men ou pa ka bay timoun nan manti. Paske si l gen 8, 9 an yo gentan fòme nan men w, kounye a ou oblije pale. Kounye a mwen menm vin tanke, paske gen seri se jèn manman yo ye, yo lage yo, kounye a m vin sanse manman, epi mwen pwofesè answit. Sa vle di, epi tou aprann timoun yo kache kò yo. E pa paske w di timoun nan e timoun li ye non. Afè moun ap di moun timoun ou mennaj, cheri, pa dakò bagay sa. Paske m t ap fè twazyèm ane avan, moun k ap travay, li montre yon ti pitit yon seri de bagay, m pa ka repete bagay la li montre timoun nan. Epi li ekri l nan yon papye bay lòt la, kounye a mwen menm m gentan tande sa l di a, m pran l. L ap, moun nan pran pati entim li, l ap fè timoun nan, nou konprann sa m di la, mete, ok. Kounye a lè m di kote w jwenn pawòl sa a? Kijan bagay sa? Li di m yo fè l menm jan yo souse yon piwili. Kounye a mwen menm menm pou m ka konnen m achte yon piwili ba li lè m desann nan rekreyasyon. Mezanmi si pou nou ta wè bagay sa a timoun nan ap regle, fòk nou fè atansyon ak moun k ap travay yo. lakay nou yo tou. Yo gate timoun nan. Ou menm ou pa gen tan pou li, ou al travay, ou kite l a moun nan, epi sèvant lan, m te oblije rele paran an, m te di paran an, ti moun k ap travay sa, li gate pitit ou a, l ap fè sa avèk lòt timoun yo. Silvouplè, menm si timoun yo piti, 8, 9 an, pale avè yo. Pa pran nenpòt moun pou travay lakay ou. Ou menm ou ka konn w fè travay ou lè w pa la, ebyen anpil pwoblèm. Mèsi. Pwofesè Innocent. Mwen salye w frè chè nan non Jezi. Pou sijè sa w ap trete a m kontan. Men lè m ap gade nan moman sa gen timoun, timoun yo gen timoun ki ne e yon ti jan neglijan men paran yo demisyone. Mwen pa ka gen yon jèn fi lakay mwen. Mwen gon jèn fi lakay mwen, se mwen k ap abiye l, se mwen k ba w manje. M ap achte bout jip ba ou, k ap ba w sou kwis. Mwen achte rad ba ou tout do w dekòlte. W al w ap sòti nan lari pou m ap gade w. Mwen gen yon moun nan legliz lan, yon reskonsab legliz la ki gen yon pitit li ki ale nan yon antèman. Men lè m gade m wè Ti pitit lan toutouni. Ki moun ki achte rad la ba li? Se paran l. Pandan m nan machin nan, bagay la tèlman twouble m, mwen di konsa, gade mizè m ap pase pou m leve 3 pitit gason pou m ba yo edikasyon. Mwen di si yon jèn fi ta parèt lakay mwen konsa, toutouni, dèyè pitit gason m, m ap fè w malonèt ou p ap ka antre. Ebyen, yo pa aprè m voye mesaj bay paran, paske se pa tripòt mwen t ap fè, se yon bagay lojik, yon bagay reyèl. Ebyen, paran te di l pa bay dam misyonè veye pitit li. Gen defwa, se pa se paran yo k demisyone ki fè timoun yo pèdi. E sa fè m di, si yo lage yon timoun a 14 an, 16 an, fè yon erè, yo te dwe pran paran l, yo te dwe arete paran l. 15 an, 16 an, min yon timoun nan yon lari fè yon bagay ki pa bon, yo pa dwe pini timoun nan, se paran l ki dwe pinisyon. Mèsi. E sa fè m te di, ann pran sè Osnè kòm dènye moun. E sa fè m te di gen de moun, nou pa tann, nou pa byen tann timoun nan tonbe pou nou bay paran sanksyon, pa janm. E sa m ap ajoute anplis de tout sa w sot di yo. Il est vrai que gen timoun ou wè edikasyon yo diferan avèk paran yo. Ki pwoblèm ki konn pase, se paske gen paran il est vrai que yo okipe timoun nan men se pa yo menm ki edike timoun nan. Paran an fè tout jounen l deyò, swadizan li kite timoun nan a swa a fanmi, e timoun sa ap resevwa yon edikasyon ki pa edikasyon sa paran an ta vle ba li. Sètèn fwa, paran an, lè li rantre, li antre ak tout fatig li, li kouche, men timoun sa, li edike pandan jounen an, edikasyon sa yo, li pa sòti de paran, men li sòti de lòt moun. E konsèy mwen ta renmen bay moun legliz k ap tande jodi an, timoun yo, nou fè yo, se nou k pou okipe, ni okipe yo, ni edike yo. Bon, mwen menm, il est vrai ke m gen pa m nan, mwen konn kite l avèk grann li. Sètèn fwa lè m vini, gen kèk bagay l ap ban mwen, e pa sa m te vle. Ou konprann sa m di w lan? Se yon bagay m pral chèche jwenn yon fason pou m ta rezoud li. Timoun yo tou sa fè, sètèn fwa nou kite yo nan vwazinaj. Timoun yo nou lakay, nou kite yo ap mache. Lè konsa y al edike, nou kite lòt moun ap edike timoun yo. Timoun yo nou fè yo, ann ankadre timoun yo. Sa nou ta renmen ba yo a, fòk se li menm pou nou ba li, pa kite lòt. Sosyete a kote l ale, gen de moun timoun ap jwenn sou wout li p ap menm rann li kont. Gen de nouvo manman l ap jwenn, gen de nouvo papa l ap jwenn, pou senpleman tanperaman l, konpòteman l yo renmen. Donk li trè enpòtan pou nou kapab leve timoun nan, konnen byen timoun nan gon legliz li apateni, konnen byen ke li gon li nan yon sosyete, e fòk nou fè tout sa n depann de nou menm pou nou menm nou fòme des hommes de demain nan fwaye a, nan legliz la. Timoun ou an ka vin senatè tou, ka depite, ka majistra, ka prezidan, poukwa pa? Se pa vagabon sèlman pou fè politik, men fòk nou gen nouvèl klas moun ki kapab emèje nan sosyete a, E konsa, lè timoun nan nan fwaye a, li te byen ankadre, w ap gen yon lòt legliz e w ap genyen yon lòt sosyete. Ke Bondye beni nou.